l tou konn kite ti bagay mwen. Fò l ta tou kite ti fig. Oh, e pa chak jou k ap gen fig. Konprann? Mwen, bouch mwen, bouch mwen fè dlo la mwen. M kale pa m nan tande. Oh, ou ta tann mwen kale avan. Oh, oh. Sa make. Sa l gen la? Ou pa, li bay. Konn mi, lè mi l twò mi, wi. Hey! Gen granmoun nan kay la. Ay. Se sèt m ap vire. Isabella? Sa k pase la? Sa k pase m la? M santi m pa byen. M jis santi yon tèt vire. Apre sa, m pa gen kontwòl tèt mwen ankò. Tèt vire, ou kraze, ou kraze tout, tout, poze. Oh, m santi nanm mwen la. Ou kraze tout fig yo? M jis santi tèt vire a epi m pa konn anyen ankò. Di m non, sa k pase? Oh, apa m gen mouchwa nan men m? Ou te gen mouchwa nan men w? E mwen nan men w. E wè m wè l nan men w. Mwen m panse e pou ou wi. Pa w mete l sou mwen? Non. E wè m wè l nan men w. Ey, sa k ap pase konsa sèlman m te. Oh! Ebyen kote l soti? Lage l atè a wi. Bon, bon e nan men w l te ye. M sonje depi lè ke m antre nan lakou kay tonton m lan m di w lakou sa a jan m wè l la li pa senp. Ou sonje m te di w sa? E sa fè w kraze, e sa fè w kraze. Pa menm ret yon ti moso non. M dwe eskize m, paske m pa konn lè m fè sa non. Ah, m pa gen pwoblèm avèk sa non Isabella. M pa vle w fache kont mwen non. Non, m pa fache, m pa fache. E zanmi nou ye, nou pa fache. Epi ann ale non. M pa konn kote l soti, ann ale, nou p ap ret kote l. Bwen, bwen nan, bwen nan mwen te. Bon, m pa konnen, ou menm tèt ou te klè, ou di m konsa w pa konnen. Bon, mwen menm kisa w vle m fè? Apre sa ankò mwen m pran fig ou yo m kraze yo. Non, sa pa, sa pa anyen non. Ebyen ann ale non. M achte pou ou tande. Wi, wi, ann ale non, ann ale. Ann ale. W ap wè dèyè, w genlè fache. Non, m pa fache non, Isabella, e zanmi nou ye. Sa va? Oh, sa gen la? Bon, m ba w ti men. Ay. Papa w lou, wi. Sa ye m te sot nan kanton anba. M t al wè vye bèt yo. M fatige anpil, pitit fi m. E sa m santi ou genlè t ap dòmi ou tonbe. Bon, ti dòmi pa t avèk mwen la tan m te la wi. Pa, m gon bagay pou m di w wi. Ou gon bagay pou di? Wi. Pase, ebyen pase la non, pase la. Ou pa ka ret dèyè m w ap di m ou gen bagay pou di. Ou gon bagay pou di m? Wi pa. Oh, konpè Bruno, men ti kafe a m bwè pou ou wi. W ap goute l anvan, madan Bruno? Kòman pou m goute l anvan? M pa konprann ou, konpè Bruno. Wi, w ap goute l, madanm, anvan m bwè. Oh! Ah bon? M pote yon kafe ba ou, madanm ou m ye, m tande pou m goute l avan. Paske m kòmanse pa fè w konfyans. Jan w wè m di w la, papa e konsa. M tèlman sezi lè l di m bagay sa. Mwen menm tou m sezi. Jano Se yon gwo malfèktè sal li ye. Lè w wè l vin nan kanton an, plezi l, moute bèt moun, koupe, tiye bèt moun, oke, e sa l fè nèt, detounen pitit fi moun, manje timoun nan lari a, e sa l fè nèt pou tout manmie li. Men papa, poukisa w pa t janm di m sa? Poukisa m pral di w sa? Èske m pa t gentan di w fò w pridan? Men papa, m pa konnen. Se timoun ou ye, gen bagay ou pa konnen, gen de bagay ou pa sipoze konnen, paske m konnen w se yon timoun ki pa gen twòp lespri, ou gen dwa rete devan li, W al di li se dyab epi sa w tande a la, ou mouri. Pitit fi m nan manke mouri Bondye. M pa t ap di sa non, m pa t ap di sa. Men kisa w santi k ap fè w mal? Men Bondye fè pou ou pa t gentan manje fig la. Non, m pa manje fig la non papa. Ou serye? Bondye fè m konnen w sot nan gran lakou tou. M pa manje l, m pa di w li di m konsa, m pran fig pa l yo, m pran pa m yo, m kraze yo, m kraze yo epi li di m konsa. Ou soti nan gran lakou, tonnè. Ey, papa, li di m konsa, mouchwa, m tande gon mouchwa k vin nan men m tou. Gon mouchwa k vin nan men w? Wi. Kòman mouchwa vin nan men w nan? Esplike m byen, esplike m byen. M pa konnen. E sa li di m. Ou wè aprè de jodi? W ap tande sa m ap di w la la? Wi papa. Zanmi w lan m pa konnen. Kòman l rele, kòman w di l rele a? Ayisiana. Alisiana ou di mwen sa Misiana m pa konnen. Ayisiana papa. M pa manman l, m pa papa l. Oke? Si l bezwen w l ap vin la a kote w. Èske w tande sa m di w la? Paske nèg sa se yon malfèktè l ye. Ou konn dwa pèdi lavi w. Ou tande sa m di w? A papa. Kot manman an? M pa konnen. Ou wè, lè w wè tifi sa vin la, ou kanpe sou de pye militè w. Ou te mèt ap kouche sou kabann nan, depi w tande l, ou pla pou w leve. Pou w sòti avèk li. Ou wè sa k manke pase w la? Ou wè sa k manke pase w la? Kounye a la m ta pral pèdi yon sèl ti pitit fi a m gen. Men Bruno ta pran la. Men papa, ou pa wè tou si m pa t avè l li te ka mouri? Kòman m fè pran fig yo nan men l m kraze yo? Se yon bagay ou soti nan gran lakou. Ginen yo pa t ap kite anyen mal rive w. Tout sa k ap fèt la bon, Ginen yo te gentan montre m. Mwen te di w. Sa k Ginen an papa? Ansyen, ansyen zansèt nou yo bagay yo te konn ap sèvi. Se yo menm wi, lè w wè ou santi w kraze a, se yon bagay ki antre sou w paske e te mèt nan revelasyon depi m ap fè yon vye rèv, yo la avèk mwen, y ap pase anlè avèk mwen, y ap vole ansanm avèk mwen. Enben yo gen pou yo vole avè m tou? Wi, depi w angaje y ap vole avè w. Ah bon, ou pa fè m konfyans? Non, m kòmanse pa fè w konfyans. Ah ok. Ay, ou la ap moute tèt mwen kont vye frè a. Wi frè m wi di ke vye frè a rayi m pou sa m gen epi èske se ou menm avèk tonton w ka fè konplo pou nou pran ti moso tè a granpapa m te mouri kite mwen anba. Yè apremidi m desann anba w di m ke w ap pot patat bay tonton epi se konbinezon m t al fè sou do m pou n te peye te fè l mwen kounye a maten w vin ofri m kafe. Ah bon! Ebyen konpè Bruno. Tout tout tan w tap pale a tonton an anba nan jaden an lè lal di w wi lè Bruno mouri a m t anba wi. Ou serye? Hehey! Ban m di w yon bagay konpè Bruno, ou wè si se mwen menm a tonton m k ap ranje konminezon pou pete fyèl ou, ou poko konn kiyès k ap pete fyèl ou. Epi gade byen pou w wè, men gwosè pitit m gen ansanm avè w, si m t ap pete fyèl ou m t ap pete l deja. Pran pòz egare w, pran pòz inosan w. Non madan Bruno, sa ka rive w poko vle touye m, papa m potko gen tout byen sa yo. Ah bon! E sa vle di e pou vye bout tò yo m te ansanm avè w? Kounya m mal pou konnen se sa e pitit mwen vre. Gad figi mouche a, se pa pou mwen m kraze kafetyè nan tèt ou, si menm e si w vle bwè l, wa bwè l. Anben fyèl mwen m bezwen pete vre. Zanmi! Fò w pridan wi, pitit mwen. M tou m sezi. M manke pèdi w. M manke pèdi w. Ou pa t ap pèdi m, papa. Bondye ginen avè m. Ou s on timoun, ou poko konn anyen. E ou poko fè zafè pou w konnen, pou w fè gason, fi, pou nou mare so. Èske w konprann sa? Ou poko viv pitit mwen, sa t ap regrèt mwen. Ou poko mare so. Ii, sa se yon gwo pawòl m di w la. Ou poko konnen. M pa ka mare so kounya. Non! Ou twò piti, ou pa ka nan mare so pitit fi m. A m ap gen. Non, li pa bon pou ou. Ben ok papa. Paske al mare so kounya pitit fi m. Li pa, e ou poko ka mare so tou, paske ou poko gen laj pou mare so pou ta. Ou konprann? Ok. Si yo lage w atè. M pa prale, kòm ou di m poko gen laj pou sa. Wi, pa mare so pitit fi m, pa mare so. Ou te fin manje bobori a? Men papa m ale, sa m t ap di w. Ebyen, e, ou te fin manje bobori a, pa vre? Ah papa, m pa anvi manje rès la. Men kisa, ebyen, yo pete fyèl ou? Si yon moun ki bat ou mèt di m wi. M pa gen moun ki bat mwen papa. M ale m pral kouche. Ebyen, men non, gade non. Sa son bon mayi wi. Mete, mete anndan mwen pou bay poul yo, tande. Wi papa. M pral mete yo dèyè a. Ok, sa fè m mal wi, m manke pèdi. M pa t ap pèdi m papa. Mesye, misye ap jwenn avèk mwen. An kasann tonèl m ap jije avèk li paske l malfèktè twòp. Konnen, konnen l pa konnen m. Ii, konnen l pa konnen m. Konnen l, e wè l wè m, e wè l wè m li pa konnen m. Ay, zèl mennen, zèl mennen. Malis. Ii. Ok. Bagay sa pi dous pase yon siwo, zèl mennen, zèl mennen, humm. Malis o, zèl mennen, zèl mennen, bagay sa pi dous pase yon siwo, zèl mennen, humm. Malis o, zèl mennen, zèl mennen, ti fanm sa li dous pase yon siwo. Mezanmi pitit mwen mande m pou l ta al nan mare so Jezi. Èske m poze l yon kesyon, li di m èske m pa ta ka fè l kounya la? Adye! Èske m pa ta ka mete l ap mare so kounya? Men pitit la fini. Kèk lòt moun ki ouvri konesans li wi paske m pa t konnen l te t ap di m yon bagay konsa. Ou poko menm, ou poko menm gen 18 an menm. Yon zafè pou ou, m t ap tou pèdi w. Kè m t ap tounen vre mesye. Pou m ta wè pitit fi sa a, pou m ta wè li nan men yon nèg, pou l ap mare so avèk li. Ak ki kè? M pa kwè m ap bay yon nèg sa a. Rete pou l fè manje ban mwen pou jistan m mouri. Si l gen yon zafè pou l fè, m p ap gen kè tout fwa m la. Tonton n a fè yon zafè pou li, men li la pou l ban m swen pou jiskaske m mouri. Paske m s on moun ki jalou anpil, m p ap kapab, m renmen pitit mwen. Ii Bon Fò m al leve M pral nan katon an men kanmenm m ap jwenn fò m jwenn fò m jwenn avèk malfèktè sal sa pou m konnen pou ki rezon l fè sa. Ayisyana! Ayisyana! M pa di w pa manje nan men moun? M pa manje nan men moun non. Ou pa manje nan men moun, pa vre Ayisyana? M pa manje nan men moun non manman. Ou pa manje nan men moun? M pa manje nan men pyès moun. Ok, kounye a Ayisyana ou pran plezi w lage nan banm mantò. Pa vre? Kòm m wè ni ou menm ni papa w la, se sa n ap mache fè pa gen pwoblèm. Kou fyèl nou pete n a konn jòj. Pran pòz timoun nou, pran pòz inosan nou. Hum. M pa ba w manti non. Ou pa manje nan men moun? Pa gen pwoblèm Ayisyèn. Pa gen pwoblèm. Ok. M pa manje nan men moun. Si m te manje nan men moun, m pa t ap di w. Ok, ban m mantò. Manje nan men moun, manje nan men moun. Ou pa manje nan men moun? Apa je w ap fè dlo? Ki pwoblèm ki genyen? Ou pa manje nan men moun Ayisyana? Pa manje nan men moun non manman. E tonton m, tonton m ki te di m vin lakay li. Li di m vin lakay li a pou pa konnen. Kounya m pase dèyè Isabella pou nou t ale ansanm wi. E kounya li ban m 2 grenn fig, 4 grenn, 4 grenn. Li ban m 4 grenn fig. Epi tou, li di m piga m di w sa m fè. Talè, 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 talè! Tonton ba w fig, li di piga w di m sa, m pa konprann. Hey! Kontinye ban m pawòl la. Kounya, m bay Isabella 2, m pran 2. Li te di m. Li fè on pil tan avan matant mwen t al rele l pou mwen. Epi tou, m manke mouri wi, m manke mouri. M pa t pale w Isabella. Tonton manman. M pa di w pa manje nan men moun, m pa di w sa? Èske m pa t pale w? Tonton manman, manman, tonton. E tonton manman. Isabella, kounya Pandan n ap manje fig la, Isabella rale fig la nan men m. E gade m gade m wè Isabella kraze tout fig yo. Kòm m wè ou menm apa pòs se pòs timoun piti n ap pran. M te pale w. Wè si pa t gen ginen, se nan ginen m yo k pase nan tèt Isabella. Ki fè l kraze fig la. Si sa t ap mouri, yo t ap pete fyèl ou nan visye. Yo t ap pete fyèl ou. M te pale w, m te di w pa manje nan men moun. Isabella kraze tout fig yo. Li pa ban mwen. Ok. Ok. Li pa mwen. Anmwey, e konsa, m pral pou li lòt bò. M pral pou Jano. M pral pou Jano. Manman! M manke mouri. M te di m pa manje nan men moun. M te di m pa manje nan men moun. M bliye si Isabella te gen mouchwa wi. Pou Jano gen pwòp nyès li. Pou Jano ale bay nyès li pwazon. Pou l anpwazonnen fig bay Jano. Bay pitit la. M pral montre l. M ap montre Jano ke Don Bruno. M ap montre Jano. Sa k pase? M pa konn wè w konsa. Ou gen yon pwoblèm? Wi, William, pitit mwen. M gen pwoblèm. Sa k pase? Non, William. M p ap ka kanpe pale avè w kounye a non, pitit mwen. E lè n tounen, n a pale. Men m pral jere yon bagay pi ba avèk yon moun la. M p ap ka kanpe pale ansanm avè w. Men omwen di m kèlke choz. M p ap kapab, William. Salye granmoun ou pou mwen, m ap vini, m ap rive anba. Jano do panse se moun mwen ye, mwen pèmèt li kareman l ap anpwazonnen fig bay pitit mwen, m pral pou l anba. Piga madanm nan fou non. M ap montre Jano kiyès mwen ye. M ap montre Jano. Oh oh. Se tèt pa pase yo, madanm. Ap debouche sa pou zonbi a antre anndan l epi pou bouche l. Veye depi zonbi a antre bouche l pap! Mawon lakwa, nou konnen si kafou pa bay simityè pa jwenn. Nou konnen se ou menm ki mèt simityè. Tout sa k antre, se sèl ou menm ki gen dwa bay pase. M pral fè entèpelasyon avèk zonbi Haitiana. M swete w ba nou l jan nou vle l la. Madanm, w ap veye. Depi w santi sa brase, depi w santi krich la brase, bouche l dlo. E m pa swete jodi a pou nou fè kou rate. Humm. Ayisyen la! Vwarèl veye pou m wè si l pa antre. Ayisyen la! Ayisyen la! Bon Jeannot ki fout radòt sa Jeannot? Ayayay. Mwen pa ka tande ankò non! E pa grimas kap fèt la, ta e fout la 21 nasyon m yo la pou vin pote m sekou. Madanm. Ki tenten sa? Poko, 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 poko madanm. Ban m di w. Daprè sa m wè la, ti pitit la pa mouri. Ki fout pitit pa mouri sa Jeannot? Bawon pa ba nou M te di w, m te di w tout sa w fè yo la tout se grimas. W ap di m pitit pa mouri. Bawon pa ba nou lese pase, l pa ka ba nou vivan. E w pako bezwen rele 21 nasyon nan tèt ou, mwen di w bagay la ap mache. Mwen di w sa ou mèt poze w, piga ou bay tèt ou pwoblèm. N ap pran yo kanmenm. Li gen dwa poko mouri tou. Se vre 7 èdtan an pase men bagay yo gen dwa poko mache. Konpè Jano! M ta dwe w pa deyò a. Konpè Jano! Soti, soti a jwenn li pou l pa vin la. Soti. Konpè Jano! Nou gen lè pran yo wi. M ap vini, m ap vini. Oh oh! Madan Bruno, ou genlè gon pwoblèm, sa k pase?